Pou reparasyon, se yon operasyon pou ki rezon, paske m wè nèg yo vini e tire yo tonbe tire, m panse lè operasyon ap fèt, fò pye w atè epi tou pou fè sa w ap fè a la, pa gen sa e pa yon operasyon, se jis yon menas kòm a la gè. A la gè, kòm jan minis lan te di l lan, epi m panse se yon bagay konsa l ye. Men nou aprann ke genyen moun ki mouri, gen bako lidè kraze kay, kòman sa ye? Wi, gen timoun ki mouri, gen granmoun ki mouri tou, gen elèv lekòl ki blese tou. Men ou konnen, lapolis, lapolis entèvni san preparasyon, san anyen. M panse nan moman m te nan kabann, si e mwen yo te vin dèyè, m panse nan moman yo t ap jwenn mwen, paske m te nan kabann vè 6 è di maten lè yo te antre a. Se paske yo pa t prepare tou ki fè se inosan viktim. Men Manno, yè minis lan di konsa ke bandi yo men prepare kò yo, sa bon se pa yo, men maten an la nou wè operasyon an fèt, ou menm kòman ou konprann sa, kisa ou ka di n de sa an laj? Bon, kòm li toujou di prepare nou menm nou gon bagay nou toujou prepare nou menm. Bon, nou menm lè l te di sa nou te gentan prepare avan l te di sa. Men kounye a ki repons Manno pote bay? Bon, ki repons? M panse e pa premye minis lan ki prè pou fè entèvansyon sa yo, e minis jistis epi chèf se chèf de la polis la m panse k prè pou fè tout bagay. M panse deklarasyon nèg sa yo n ap tann. Paske nan moman nou menm nan vilaj la la nou poze malgre yo vle retounen bagay la avè nou menm toujou. Tann, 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 m pèdi kontak talè. Siyal. Ou gen pwoblèm tou? Yeah, malgre nou, malgre, kòman, waw, mwen menm bliye kesyon an. Kesyon te poze m nan. Repoze m wi mwen. Ok, pou kounye a la, èske moun ka pase sou Bisantnè alèz san pwoblèm? Bon, moun te toujou ka pase sou Bisantnè a depi apre nou te chwazi fè lapè nou menm. Nou panse e sèl lè cha a reprezante sou Bisantnè a, li vin yon jan difikilte pou moun sikile sou li. Manno, m wè yo toujou deyò a wi, y ap fè va e vyen e y ap monte desann, men si yo rantre nan vilaj la ankò la, kisa w konte fè? Non, ebyen, nou te gentan di l deja, y a la guerre. Nou gentan, yon moun ki, ou fo pou viv an pè, fò w fè gè. M panse si nou bezwen lapè nou, fòk nou tout prepare nou pou nou goumen, jan nou di l lan, sa k ap mouri mouri, sa k ap viv viv, enpi. Manno, m wè yon dwòn, ou te voye l ban mwen talè a, yon dwòn m wè, ki dwòn li ye? Dwòn Karayib m panse. Non men, jan m wè logo a ekri a, se pa nou ki ekri l avèk fet? Se pa nou ki ekri l, m panse Karayib idantifye tèt li, sa se pou Karayib li ye. Ki mesaj Manno gen pou moun twazyèm nan avèk moun k ap fè sid e kapital la? Bon, m panse moun twazyèm nan just rete vijilan paske premye minis lan fè yon deklarasyon nou pa konn sa l vle di jiskaprezan. Jis rete vijilan epi rete konfyan tou. Nou panse nou menm nou prè pou lapè jan n te toujou konn di l lan, men nou pa konnen si gè ap toujou kontinye kòm jan minis lan di l la, men nou menm nou prè pou lapè nan tout sa. Men te gen yon operasyon ki fèt ane pase konsa Manno, men yo fè l ane sa menm jan. Kisa k ta dèyè tout bagay sa yo ki fè y ap atake nou konsa? Bon, m panse depi ane a pral chanje epi eleksyon pral rive tou, kòm nou pa ko konn sa dèyè sa, m panse gen destabilizasyon nèg yo bezwen fè. M panse sa k fè nèg la gen dwa vize Vilaj de Dye paske depi aprè nou te fin fè lapè, m panse tout bagay retounen nan plas yo, tout sikilasyon ap sikile, tout bagay ap fonksyone nan twazyèm nan. M pa wè poukisa lagè a vin deklare la ankò. Manno, te gen ranfò, te gen ranfò, kòm nou konnen n se alye G9. Bon, nou, te mèt di w, lè nou di ranfò, nou ranfò tèt nou e pandansetan tou, pafwa nou pa ka kontwole, paske pafwa yon zanmi vin wè nou, si gè a pete l la, li oblije. Li oblije goumen tou men e pa plis yon ranfò ke nou rele men m panse depi nèg la la avè nou lap goumen m panse si nou ta gen yon pwoblèm tou nou gen lòt zanmi nou ki se gran ravin kap desann an boul vin fè tout bagay. Manno men daprè enfòmasyon yo fè kwè se paske nou te antre nan jesyon ki fè yo atake nou, kisa w ka di nan sa? Bon m panse antre nan jesyon a. Si e pou sa, m panse pito yo ta pale avè nou ke yo vin detwi nou. Pou ki rezon? Paske nou menm nou gen dwa pa gen mwayen de travay. Si yon bagay la, li gen dwa, si l voye yon mwayen vini pou nou menm, paske nou menm pa gen de zak nou pa fè yo ankò. Paske lè n te konn fè yo, nou pa t konn adrese yo. Se nòmal pou yo tout ta rejwenn avè nou jis pou yo bay mèt di moun sa yo si yo pa ba yo konte nan ensekirite a tou. Manno, sa k pase machin Izo a? Sa k pase l? Bon, m panse machin Izo a te kanpe bò lakay li. Bon, nèg yo voye bal sou li. Manno, gen moun ki di ke se pa rapò avèk madan Dimitri Herard ki nan vilaj la, li te kidnape l. E se la, e la te ye vre, menm wè l di konsa ke e lè l prale nou kriye. E te ou menm? Yo, bon, kòm, oke. Dam lan la, so nou pa t konnen, men se yon dam depi bò kote l, m panse w ap jwenn plezi moun ki abitye avè l plis. Men kanmenm, nou te trè apresye. Sa vle di ke nou jwenn plezi. Yeah, nou jwenn plezi lakay, paske l fè nou ri, jis se tankou e te lakay li. Dènye mesaj Manno. Dènye mesaj ou. Bon, dènye mesaj mwen, m panse pou cha sa yo ta deplase, epi pou sikilasyon Bisantnè a repran jan l te konn abitye fè deja, pou tout bagay retounen nan plas yo, paske nou menm nou nan silans nou. Gen moun ki di èske se mwen k ap pale avè l? Se mwen k ap pale la? Ben, e Manno li ye. On moun ki konn Manno byen. Wi, Studio. Wi, avan w ale, Manno, èske w rekonèt ke yo pran twazyèm chèf vilaj lan, jan moun yo ap di lan, te rele Maf? Maf, Maf, wi, m aprann sa, m wè sa sou rezo sosyo yo. Wi, yo pran Maf. Maf te konn sikile avèk, te konn fonksyone avè nou, kòm nou konnen. Bon, Maf te gon epòk, m mèt di w, te gon epòk, non misye pa t tèlman briye, se te Manno Izo, men pa t janm Manno Izo l te alepòk, se te Maf li te ye. Manno, Manno, gon radyo la, ki se Maten Karayib, ki di ke, talè a la nan emisyon yo, nou pral atake Karayib. E vre? Nou pa pral atake Karayib paske nou panse nou pa pral atake. Sa se deklarasyon jan kou Jean Bob se konn pale, enpi pou dwòn nan e dwòn Karayib, malgre dwòn nou konnen gen dwa e travay radyo a l ap fè. Men m gen pou m al pale a nèg yo la, m poko pale avè yo, m poko rele Izo pou m di Izo kijan n ap fè bagay yo. Men m panse travay laprès ki t ap fèt ki fè dwòn nan te anlè a, men nou pa t panse sa, nou te desann li kanmenm. Nou prè pou n remèt Mazi dwòn nan? Eben, imaj nou vo pi chè ke. Enfòmasyon ta fè kwè Izo lapolis ta gen ta vle remete separatè yo sou Bisantnè a, se ki pozisyon pa nou? Bon, m panse separatè a, nou menm, nou pa prèske konn soti. M panse lè te gen, kounye a la ou ka jwenn nou nan lari, lè te gen separatè a nou pa t ka soti menm. Separatè a e byen l te fè nou, paske nan kounye a w ap wè gen nan nou k pa la ki mouri depi aprè separatè fin retire epi. Vwala, mèsi Manno. Eben ok, mèsi anpil. Vwala, vwala. E ki antre nan vilaj la pou vin kraze kay. Pa gen bako lodè rantre non. Sèl sa depi yè. Eh mesye twòp bri. Talè, talè, talè. Izo, Izo, èske kalme kamera? Pa gen videyo non. Non, pa gen videyo, pa gen videyo, silvouplè. Silvouplè. Ou lè fè videyo la, m ap eksplike silvouplè. Ok, ann ale Izo, wi. Se pa tèlman konn ba twòp. Depi yè. Depi yè nou wè cha yo ap siyale nou. Cha yo vin sou Bisantnè a, yo kanpe, apre sa bat pou antre. Pandan y ap bat pou antre, ou konnen nou menm nou pa ka kanpe pou n kite nèg vin touye nou. Nou defann tèt nou. E tande m tande gen rimè k ap kouri, rimè ap kouri, y ap di nou konsa, o, n atake machin polis. Yè minis lan di ke 5 segonn atake yon machin sot nan lari a. Enben 5 segonn menm avèk gravin, n ap toujou atake. E pa Vilaj de Dye ak gravin? M te gentan konnen depi Vilaj de Dye ak gravin, y ap toujou di tout kalte bagay nèt. M te gentan konn sa. Depi Vilaj de Dye ak gravin. Men sèl sa, jodi a m wè yo te vin bay yon tès. Yo di nou bonjou. Bay, nou pa menm, yo pa menm tann nou mande kòman yo ye, m pa wè yo. Izo, Gary Pierre Paul Charles di ke gen nan nou ki pran bal. Bal? E pa m di w, èske Tropicana oubyen Septan? Men Septan m renmen anpil wi. Men ou pa pè yon pwochèn, ann di, entèvansyon? Entèvansyon an li menm, sa k fè m ap pè l? Ou konnen gentan gen 3 ti bebe k mouri. Ansanm avèk tout ti granmoun. Wè sa m di la. Kòman fè mouri la? Kòman fè mouri? Polisye antre gaz y ap bay sèlman wi. Yo bay gaz? Gaz yo bay sèlman wi. 3 ti bebe mouri avèk yon granmoun? Wi. Kounya m wè yo vini la. Wè sa e. Èske yo kraze kay? A kisa y ap kraze kay la? Bako lodè pa antre vre? Pa gen bako lodè rantre. Apre sa e. Kòm Karayib, m te lè l t ap di piga moun pase sou Bisantnè a, li te gentan konn entèvansyon an. Li te gentan konn ap gen operasyon. Karayib, m gentan konn Karayib la gen l kanpe li menm. Enben dwòn nou te met anlè a, nou pran dwòn nan tande. Kot dwòn nan Izo? Nou pase nou sèl bal. E, pran dwòn nan pran pran dwòn nou kraze a. M pa gad dwòn nan studio, m pa gad dwòn nan. Nou wè dwòn nan. Pran dwòn nan pran. Izo, m wè dwòn nan. Izo, m wè dwòn nan gon ekriti sou li kòmsi se nou ki ekri RTVC. Pa nou ki ekri l? Nou menm ki ekri RTVC. Talè, talè, talè n ap filme. Talè n ap filme, mete sa la. M pa gad dwòn nan la. Ay pati anndan li. A otovizè cha. Nou pa jwenn 4 milimèt anndan l lan? Oh, chache, chache pou wè, nan kwen an, nan bagay la. Yeah, e jan, e jan m di nou an, wi. A di gentan gen 3 timoun ki mouri avèk yon granmoun. Wè sa m di w la, kounye a nou menm nou chita. N ap tann yo vini pou yo vin touye yon 3 timoun ankò, kòman sa ap mache fè? E fò yo konnen e pa Vladimir Poutine yo ye. Kot kò sa yo? Yo lòt bò a la, wi. Kò yo dèyè? Wi. Men ki mesaj Izo genyen pou moun Matisan, moun k ap fè sid avèk rantre, sòti sou peyi a? Bon, moun yo mèt pase alèz, wi. Paske depi kèlke tan, w ap wè Bisantnè pi sef. Tout moun pase Bisantnè alèz, pa gen ankenn bagay ki fèt. Ou wè sa m di w la, wi? Moun yo mèt pase alèz. Sèl sa, m wè Leta ayisyen li menm l ap fè mouvman tèt cho. Kòm e Vilaj de Dye ak Gravin ki gen zam sèlman. Kontinye atake yo. Èske baz 5 segonn pa fè pati de G9 ankò? G9 te kraze? Lè di Izo toujou nan G9. Wi. Mèsi Izo. Si pa t gen, si Jenèf te kraze, nou t ap tande goumen, t ap goumen ante nou. Ah, nou kòmanse, nou kòmanse. Jenèf la, se manyen youn, manyen tout. Sa k pase menm Izo. Non, jiska prezan, nou pa wè Tibwa reyaji pa rapò a tout sa k ap fèt la. Ebyen, Izo an souriyan la. Manyen youn, manyen tout la, men ki jan l ye? A di, e si m konnen, yo gen dwa rele m pou yo vini, m di poze. Kot sa k gen la m pral manyen youn, m pral manyen tout la. Non men, yo manyen w pou kò w jodi a, paske Gran Ravin pa ka vin ba w ranfò, mesye yo bloke Gran Ravin tou. Gran Ravin? E tou, nou pa t bezwen ranfò, nou pa t bezwen ranfò. A poko gen pwa pou n mande ranfò. Mèsi Izo. Izo, gen yon moun yo te, gen yon jèn gason y ap sikile ke dezyèm chèf ou ke lapolis te arete diran semèn nan. Kisa w ka di nan bagay sa? M pa gen moun yo arete mwen non. M pa gen moun yo arete mwen. Sèl sa, gon ti vòlè yo arete k rele Maf. E nèg sa te vin pete bal sou mwen an. Yo t al Sendomeng, yo pran yo. Se sèl sa, m pa gen nèg yo arete mwen non. Si yo arete yon nèg, se ke se fò yo ka pran la zam wi. Yo arete l, kot zam yo jwenn nan men l lan? Aye di chak t ap, cha yo la jwe, n t ap joure yo, oubyen zam yo t ap tire sou yo. Kòm m tande yo arete nèg 5 segond, nèg 5 segond yo arete a, yo arete a, pou yo idantifye zam yo jwenn nan men l, sa yo jwenn nan men l. Izo, ou te fè pati de gwoup nèg ki te atake Jeskyo yo? Nou pa t atake Jeskyo non. Jeskyo li menm, li pran pon jan, l pa itil vilaj anyen. Nou te pare tann, n t al fèmen pòt yo. Pandan n al fèmen pòt yo, epi tande m tande, nou met moun an otaj, gen moun nou kenbe, bagay. Apa polis yo te antre anndan Jeskyo a. Yo te vin gaspiye bal. Men ou menm, nou menm nou pa t tire sou, nou pa t tire. Izo konfime pou nou èske lapolis te antre anndan vilaj la jodi a? Wi, gad anba la w ap wè machin mwen kraze anba. Yo antre. Machin pa w? Yo antre men nou pa wè ki polis ki antre a paske ou konnen yo pa desann cha anndan cha yo ye. Se anndan cha sèlman yo rete? Pa konn si l skwat, si l bòy, ki kò l ye. Èske ou pa wè moun ki viktim? Non. Si m te gen moun viktim nan antre la, nou ta pran moun kanmenm. M tande yon deklarasyon k fèt ke ou di si yo pa remèt ou machin ou, w ap pran nenpòt machin leta. Konfime sa pou nou. Non, m poze sou bagay sa a paske ou gen dwa mande remèt machin pa m nan, epi yo mande pou n remèt cha n kraze yo. Ok, mèsi Izo. Dakò, mèsi.